Mezanmi, kòman nou ye? Kòm nou ka wè, se nouvèl nou ki antre lakay nou. Alò, nou pral fè yon ti pale jodi a sou kesyon de atis ayisyen, biznis ayisyen, mizik ayisyen nòmalman. E jan nou ka konstate e kijan ke biznis la ap mache nan moman an. Rap kreyòl pran lòt nivo, konpa ap monte, e anpil lòt moun, konpa ap pwodui, rap kreyòl la menm ap pwodui, tout kote w pase, tout ri, e fò m avanse pi pre m ka eksplike nou. Kote ke nou pase, e tout ri, tout kote nèt, se kesyon de rap kreyòl la. Bon, se bon. Se bon nou apresye sa. Menm ke rap lan pa mizik pa nou, se yon bagay ki enpòte e ki soti lòt kote, e Ozetazini ki te rantre lakay nou, nou pa gen pwoblèm, nou aksepte l, se li k ap mache, se li jèn nan renmen. E nou oblije pran l tou, ou konprann. Bon, kisa nou vle egzakteman pale jodi a? E an nou pale, an nou di egzakteman sa k ap pase. Poukisa, kesyon an se ke li di, poukisa yon atis oblije imite yon lòt atis? E apre ke imitasyon sa, li oblije kraze lòt atis lan. Bon, nou pa wè rezon, nou pa konn pouki, dizon ke yo fè l, nou pa konnen. Men, èske atis lan vrèman li menm egzakteman so li pa t kapab gon yon jan kòmsi nou pa gen pwoblèm nan tout peyi o mond ok nan tout peyi o mond nan tout kote nou tout deja konnen kòmsi atis toujou imite atis sa ka rive kòmsi yon nèg gen yon mado gen yon nèg ke l renmen li ta renmen chante menm jan avè l Men, sa pa vle di tou, pandan ke ou chante menm jan ak entèl, epi ou renmen estil entèl, ou oblije chante menm jan ak entèl. Sa vle di ke n ap swiv pou n wè gen anpil Gracia nan peyi a, anpil Gracia nan moman an, anpil ti Gracia, anpil Crazy Gracia ki fè Gracia. Apre ke yo fin fè Gracia, yo deside pou yo toujou ret Gracia. Non! Ou renmen yon nèg, ou imite yon nèg, ou vle chante menm jan ak yon nèg, aprè ou sipoze chanje stil la, ou konprann, ou ka chanje stil la. Ann pran egzanp tankou Dabens, Dabens, fò n pran egzanp tankou lè Dabens ap t ap chante, te fèk ap soti ap chante nan Zenglen, sou albòm Richie and Zenglen. So nou ka wè Dabens la gen tipikman sanblab ak Gracia. But sa pa anpeche ke pandan Dabens ap soti, Dabens chache stil li man, hey! Li chache stil li, sa ke ou wè Dabens antre anndan tèt li. Sa vle di, ou wè Dabens, Dabens. E li pa twò Gracia. Ou konprann? E, ok, sa se yon nivo mizik. Bon, kibò n vle rantre? Nou vle rantre kòmsi nou p ap kraze, nou p ap kraze, but nou jis son fan nou menm. Nou moun k ap pale la, nou jis son fan. Nou jis vle pale kòmsi poukisa ou oblije imite yon nèg? Epi w still kenbe imitasyon sa pandan ke w fin monte. Men pwoblèm nan, ki pwoblèm li ye? Nou gen yon pwoblèm de producer. Yon bon producer pa pwodui yon lòt atis nimewo 2. Sa vle di, gen sa deja, ou refè l ankò. Non, fòk nou toujou, nou monotòn nan sans sa. Ayisyen monotòn nan tout sans. Si n ap swiv nan konpa, N ap wè prèske tout mizik yo monotòn paske se yon sèl istwa ke y ap rakonte. Pa janm gen yon istwa ki depase, kòmsi pou n ap swiv lontan. Si n ap tande yon ansyen mizik Ti Manno, si n ap tande yon ansyen mizik Koupe Kloure, sa vle di n ap wè nèg sa yo vrèman diferan. Sa vle di, lè nèg sa yo ap chante, ou ka remake egzakteman ke nan mizik ke nèg la ap chante an, ou wè gen yon istwa kòmsi ki pa sanblab ak lòt lan. Men kounye a w ap wè tout nèg ap chante, y ap chante de cheri ou ale pouki ou pa tounen. Ou wè lòt nèg la chante l menm jan an, ou wè yo bay istwa menm jan. Sa vle di nou vin monotòn menm nan story, menm nan jan ke nou jwe, nan tout sans. Se sa ke nou vle fè wè nan konpa mizik lan, nan mizik konpa, nan mizik ayisyen an, sitou pa sèlman nan konpa a. De menm tou ann gade pou nou wè nan hip hop lan. E si n ap pran egzanp nan hip hop kreyòl lan tou, w ap wè nèg yo. E depi Barikad, m pa konn si Barikad ki te fè l avan. M sonje te gen yon gwoup ki te fè l, ki t ap di, ki, yon mizik ki te di, yon mizik ke nèg yo te fè nan hip hop, ke lè sa hip hop la potko rive monte konsa, e kote y ap di konsa, fanm se kajou, pa mal pou se, pa mal pou repare, yon bagay konsa, yo te pran yon mizik koupe kloure. Apre nou te vin jwenn Barikad ki te fè l, ki te vrèman mache. Bon, nou jwenn tout nèg yo nèt ap fè l kounye a. Nou jwenn anpil, anpil djaz ap fè l, anpil rap kreyòl ap fè l kounye a. Ou wè yo still kenbe menm still lan, y ap kenbe menm bagay lan, pran ansyen mizik yo, mikse yo epi fè rap kreyòl avèk yo. E èske vrèman sa se yon bon bagay? Bon, nou pa konnen. Sa vle di, li mache, nèg la pran li fè l. Bon, so, sa nou pa rantre twò fon ladan l. E ki lòt bagay ankò? Ok. Ann pran egzanp tankou nan pati komedyen an. N ap wè anpil nèg k ap imite, k ap imite, k ap imite Jesifra. Nèg la pale menm jan ak Jesifra. Nèg la vle fè menm jan ak Jesifra. Nou konprann kòmsi Jesifra se yon gwo atis. Ou menm tou w ap vini, ou vle imite yon moun, ou imite l, but ou pa eseye fè l menm jan avè l. Ou ka fè l menm jan avè l pandan ke w ap monte an, pou w ka fè moun apresye w, pou w ka fè moun wè talan w. Men, lè w vin ap monte, ou sipoze chanje l nòmalman. Chanje l, ou ka pran stil ou pandan ke w ap imite nèg la. Ou konprann? E ki nèg ankò? N ap pran tankou nèg k ap imite Bicha, hein? Anpil nèg ap imite Bicha, hein? Poukisa tout nèg vle fè ti granmoun, fè l menm jan avè l? So, mezanmi, fò n di ke, fò n di fò nou chanje l, tankou, ann pran egzanp, tankou, ok, n ap fè yon antre la, nou pral fè pèsonalite egzakteman. Ann pran Tonton k ap imite Bicha, hein, ki rele tèt li Ton Pè Chabi, yon bagay konsa. So, nou gade fim Pè Chabi. Nou gade fim Pè Chabi, nou apresye Pè Chabi, se yon nèg ki vrèman talantyè nan yon sans. E nou wè l byen imite Bicha vre. Sa vle di se yon nèg ki fè tout vi l ap gade, e se yon nèg ki fè tout vi l ap gade I love you Anne pou l ka fè jan Bicha fè a. So nou pa gen pwoblèm a sa. Nou pa gen pwoblèm a sa. Sa se yon talan li ye. Sa se yon talan. Men, pandan ke w gen talan Bondye ba ou l lan, ann fè l yon lòt jan. Paske, di, si Bicha pa t egziste, ou pa t ap egziste. Ann di l konsa. Si Bicha pa t egziste, ou pa t ap egziste. Paske se Bicha w oblije kopye pou fè sa w fè a. Si Bicha pa t egziste, èske w te ka, èske w t ap gen, kòmsi, kòman yo di sa, èske w t ap gen enspirasyon pou te enspire w pou te fè yon granmoun tankou Bicha? Pou te pale menm jan avè l, pou te just fè l menm jan avè l. Non. Ale, ann fò n di ke nan biznis lan, ni nan komedyen, ni nan whatever sa li ye, an nou chanje mantalite, ann fè bagay yon lòt jan, pèp la. M pa konn sa n panse. Moun ki sou YouTube yo k ap gade m la kounye a, m pa konn sa n ap di. Petèt nou gen dwa di m fou, petèt nou gen dwa di sa m di a gen rezon. Tout moun gen diferan. Enben vwala! E vwala se la wi chanjman an ye. Se ke chak moun gen diferan opinyon. Epi fò chak moun gen yon diferan talan tou. Si w gen talan sa deja, m pa oblije di l. Tankou, imajine w se yon moun ki pral kòmante sou videyo sa. Si yon moun te mete yon bagay, ou pral mete l ankò, ou pral apiye l. Ou konprann? Ou pral apiye l de sa l di an. Tankou si yon moun di, bon m fou. Si yon moun e just di ok, nèg sa k ap pale la fou. I mean, ou pral di, ah wi misye fou. Ou pap janm di ok, nèg sa fou. Ou pap janm ekri menm jan avè l. Alò, fò m di ke an nou fè yon jan ayisyen. Paske pou n ka rive pi lwen, fòk nou chanje. Fòk nou chanje. Kritik sa yo bon tou. Men, m panse gen anpil lòt moun ki wè anpil lòt bagay, I mean, ki wè anpil lòt bon bagay pase m. So, moun ki wè bon bagay yo pral ekri la, pral kòmante sou li, epi y ap di men sa yo wè, men sa yo santi tou. So, kisa nou vle? I mean, egzakteman kisa nou vle? Kisa n vle? Nou vle kòmsi pou biznis lan chanje. Se sa n vle. Lè nou vle biznis lan chanje. I mean, nou se Ayisyen, nou vle bagay yo rive yon lòt kote. So, fòk nou gen yon lòt mantalite, man. Ou konprann? E sa m wè, man. So, antouka, se la m kanpe. E nou, pwochènman, nou gen pou n tounen avèk lòt ribrik. So, n ap ka toujou pale, paske se la, se sa nou vle fè. Nou ka toujou pale. E si w gad videyo sa sou YouTube, ou ka toujou kòmante. So, sa depan. Voye kòmant ou, di sa w panse. Moun ap li kòmant yo. So, y ap ka, ou konprann, so, pou nou just chanje bagay yo, man. Whatever atis k ap gade m la, kit se Pè Chabi, whatever sa li ye, kit se nenpòt moun k ap imite nenpòt lòt atis, so, n ap di n ke pa gen mantalite sa, man. Ann chanje. Pou atis la, pou peyi an ka chanje, pou tout bagay ka chanje tou, man. Ou konprann? Yon sèl bagay pou nou ta imite, nou pa imite l. Nou pa imite e ki jan Etazini ap fonksyone nan o zafè politik. Nou, politisyen ayisyen pa imite Etazini. Si n te imite Etazini, nou t ap gentan chanje deja. Men pouki se atis k ap imite atis, li pa bon. Mesye, m pa di, I mean, m pa konnen. But, anyway, so, se la m kanpe. Mesye, antouka, moun k ap kòmante sou YouTube yo, antouka, alright. N ap tann kòmant yo, ok.